Unité Production. Oh yeah. Se yon istwa 3 jèn gason ki se 3 bon zanmi k ap divize aprè yo te fin pase yon bann mizè ansanm. Misye se Skady, nèg janti a. Misye se Cliff, konseye baz la. Avèk li, pa gen dezòd. Nèg sa a, se Jay, bèt la. Se pwotektè baz la. Aprè, misye prè pou l touye nenpòt moun pou 2 zanmi l yo. Grangou, kè kontan, maladi, yo te toujou ansanm. Mesye sa a, se Dekamo, pou lari a, li prè pou l fè tout bagay. Sa a, se Sonky. Misye gen yon don espirityèl. Espri yo konn vin pale avè l lòske yo vle ede yon lòt moun. Men, misye toujou kache verite yo. E anfen, isit se Danmbala Wèdo, yon espri ki batize tèt li an Danje Malè. Se li ki pral renmen 3 nèg sa yo, li pral deside ede yo, men elas, la haine, la méchanceté, la jalousie, lanbisyon ak legoyism pral divize nèg. Egoyis, egoyis. Franchman Bwadis, tonnè boule m Bwadis, ou pa ka fè anyen, ou s on nul Bwadis. Ana poze w. Fè w ti poze Ana. Ou wè jan w wè chat la mache a, e pa konsa l peche. Ou byen di wi Bwadis, paske ou repete m sa talè ou di jan chat la mache a, se pa konsa l peche. Franchman Bwadis, ou wè nan peche w, ou pi mal pase yon tòti. Ou vle m moutre w sa m ka fè? A, sa w fè a Bwadis anyen paske kisa sèlman? Ke pou ou vye zam nan men w epi ba l moun presyon? M ka egzile w m fè w pa ka desann atè. Ah Bwadis, manti Bwadis, manti ou twò piti pou fè bagay sa Bwadis. Ou kwè w gen tout kran sa? Gad Bwadis ap jwe. Anmwey Bwadis, mete m atè Bwadis, Bwadis pa fè sa, Bwadis, Bwadis mete m atè, Bwadis pa fè sa ankò, Bwadis, Bwadis mete m atè, Bwadis pa fè sa Bwadis. Anmwey Bwadis, mete m atè Bwadis, Bwadis mete m atè! Bwadis! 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 Li pa konn anyen de ou. Anplis, kisa Skady konnen de renmen? Ou wè sa w ap viv yo la? Se sa ke m ap viv. M pa ka manje, menm dòmi ke m pa ka dòmi. Donk, menm dlo ke m met nan bouch mwen, li pa fè okenn efè. Èske w konprann sa m ap viv la? Ou konn tande yo di siwo amè? Men non. Ebyen, menm siwo ke m met nan bouch mwen, li amè. Gon sèvis ke m ap mande w. Apa se yon malfektè ou te ye? Apa se yon lougawou ou te ye Bwadis, moun sal ou te ye? Ou tonbe nan manje moun tou? M pa t janm konnen si w te nan eta sa non. M di w m ka fè yon bagay ou la w ap rablabla, ou di m ou m pa ka fè anyen. Sa e bagay sal w ap fè la wi Bwadis, konsa tou w te ka manje m la tou. Ou wè si w pale plis sa m ap egzile w nèt, menm atè m p ap mete w ankò. Franchman m regrèt sa pou ou tande Bwadis. M panse se yon moun serye w te ye wi Bwadis. Antoulèka Bwadis, travay mwen asire. Mwen te gen tout pwen sa nan deyò lè pou w t ap jwe ansanm avè m konsa. E kounya sa w vle? M ap travay! N ap travay! Ban m ba w wè, depi w ranpli misyon m nan jan m bezwen l lan, apre sa, m ap fè w menm jan avè m. Bwadis, wi ou gen bagay nan men w, n ap travay. N ap travay. W asepte? Wi, m asepte. Enben oke. Kounya m ka ale? Pale m de jenòm nan non. M te moutre w foto l. Kounya sa w fè? Kounya m gen pouvwa kounya la, m ka pouse misye sou chimen w. M ap fè l pase sou wout ou pou w ka wè l. Ki pa chalè, fò w pa pran tan avè bagay sa non. A kondisyon, m pa voye w al renmen a jenòm nan pou de bon non. Ban m ba w. Sa w gen pou w fè, ou pral kot misye. W ap met dyalòg sou li pou konn sa k dèyè tèt li. Ki rèv li gen pou mwen. E sitou, li pa dwe konnen si m zanmi w. p ap janm konn yon bagay konsa. Li p ap janm konn yon bagay konsa. Ki pa, bon e plan n ap fè? Depi l konn e pou ou l ap pi mal. Ah, ou mèt kwè nan mwen, li p ap janm konn yon bagay konsa. Enben oke. W a kwè nan mwen? Sèlman m bezwen konn rèv li, m bezwen konn kisa l gen dèyè tèt li pou mwen, oke? Se pa chalè non m vole. Enben oke. Ay, papa louko, m ap mache sou yo. Mike, avan ke w mande m sèvis lan, pa di m se menm demwazèl ke w ansanm avè l lan k ap ba w tout pwoblèm sa yo toujou, Mike. Aprè tout sa k fin pase yo. Egzakteman. Se li menm k ap ban m tout pwoblèm sa yo. Ok, Mike. Kòm li te wè w ansanm avè m, sa vin ba l plis pwoblèm toujou. Èske w pa ka fè m wè ansanm avè l pou m pale ansanm avè l? Wè ansanm avè l? Wè l te nèke wè w pou wè tout eskandal ke l te fè? Bon, m konprann li, paske m te ka reyaji pi mal pase l. Non, gen bagay fòk nou, fò n evite sa. Men, de preferans, m ap fè w wè ansanm avèk yon lòt moun, men ki se yon zanmi m. Men, se de misye ke m gen yon dout. Ok. Paske, tout pwoblèm ke m ap, ke m ap andire yo la, donk, misye toujou prezan nan tout. Bon, tou dènyeman la, m kwaze ansanm avèk demwazèl la ansanm avè l. M sezi. E pandansetan, m pa t menm fè misye fè konesans menm. E m pa t konn. Aprè lè m te fin kondi w non. Apre, misye nan fè, ou konnen, fòk ou fè jalou tout bagay. Pandan m ap fè jalou bagay sa, misye li menm nan, li deplase, pandan li deplase, demwazèl la tou swiv li. Kyèt. Sa vle di prèske menm sa ki te rive lè ke m te lòt bò ansanm avè w lan, se li, jenòm nan menm nan al remèt ou ansanm avè l? Wi. Ou konn sa ke m ta renmen pou w fè pou mwen? Se ou. Premye lajan mwen menm wi janm konnen mafya pou premye lajan m resi pè konsa. Men depi lòtrejou jou lè Dambala fin di m oh si m pran nan lajan sa l ap pike m nan. Franchman m pa ka dòmi non. Men m pa sipoze twò egoyis tou non pase se vre lajan an bèl men yo ban m lajan tou. Se gras a yo menm ki fè m ap pede fè kòb. Kèt mesye. Lajan kèt m genlè m pa konn sa pou m fè menm. M pa konn sa pou m fè menm non. Franchman mesye. Bonswa. Bonswa demwazèl. Bon mesye pandan mwen m ap m ap sot anba a m tou chita la. Mwen mande w pou 2 moun. M pa konn si w rekonèt yo, m pa konnen. Souple w rekonèt Skydy avèk Mike? Skady epi Mike. Wi. Kiyès ou ye? Paske depi sou jan wap pale avèm nan, ou dim konsa ke ou wè ou wè wap pase la, e di e ou wè ou wap pase. Mwen konnen peyi a pyeje. Bon kisa pou fè ou menm? Paske peyi a menm gason pa bon, fanm pa bon. Sa vle di ou pa konn kiyès egzat ou ye menm. Bon kisa ou fè nèg yo menm? Bon, peyi a pyeje se vre. Okontrè. Ah, tout sa mwen se bon. Okontrè se de mal m ap egzante yo. Kòman w ap egzante yo de mal la? Paske m ap epanye yo de mal, pou mal pa rive yo, bagay sa yo. Paske jan mwen m ap gade la, bagay la melanje nan men moun. Sa vle di, se ou menm ki pwotektè? M pa pwotektè non, bon. Ou di w ap retire yo de mal. M ap fè w kwaze ansanm avèk zanmi m nan. Ok. Men, ou konnen ke misye, misye renmen fanm anpil. Depi l nèke wè w, rapid, misye ap gentan renmen w. Men ou menm ou pral fè kòmsi ke w renmen misye. Ok. Jis, m vin pa ka konprann kisa k nan tèt misye. Se chèche m ap chèche konprann kisa ke li genyen. Ki plan ke misye gen pou mwen egzakteman? Paske a plizyè repriz, yo di m konsa ke pou m pou m mefye ke moun ke m ansanm avè l. Yo di w, men kiyès ki di w la? Au fur et à mesure w ap konprann. Enben ok, Mike, ban m di w. Tout sa ke w di m fè pou ou m ap fè. Men, m ap mande w, ede m anpil ansanm avèk Skydy. Wè Mike, m prè pou m met ajenou nan pye w kote w wè m kanpe a. M prè pou m ba w, m pa ka di ke m ap ba w tout sa w gen bezwen. Men m prè. Tout sa ou pa bezwen di m non. Paske Mike, m renmen Skydy. Pa gen pwoblèm. Donk m te gentan di m ap ede w. Sa m ka fè a m ap fè l. Se jis yon ti tan ke Skydy mande. Paske ou pa ka nèke, ou pa ka nèke vide tout bagay ou nan tèt li konsa. Bon ok, sèl sa ke m konnen, si tout fwa ke m konvenk li ou pale avè l, li ta deside, to m wè m pral antre nan relasyon avèk yon lòt moun, vo mye ke m elimine tèt mwen. Wap wè ti. Ey, kounya la, e pouvwa ou menase la? Ey, ou genlè pa konn kiyès ou ye? Lè m fè w kanpe la, ou pa ka deplase. M tande w ap pwoteje w, kòman w pwoteje a? Ou pa bezwen fè m kanpe la non. Ou gentan fè m nève la. Fin di sa w ap di a. Ou mèt desann kòlè w, mèt desann kòlè w. Oh oh, rete. M tande l ap pwoteje. Tande sa m pral di w la. Se yon mesye ki di m pou m ede yo. De mal m ap epanye yo a, se pa tankou vye bagay non. Pouvwa w la ap toujou rete. M pa konnen sa w ye, ki pouvwa w genyen, w ap toujou gen menm pouvwa. Se Mike ki gen anpil pwoblèm, m vle ede Mike ansanm ak Skydy. Paske yo tankou egare. Talè, pran son. Ou di yo ki pwoblèm yo genyen? Epi tou, ki moun ki di w E pou chache yo pou te ka gen kontwòl yo a. Yo poko ban m dwa pou m di ki moun k ap ede m. Kyèt mesye! Ba ey ba ou fè m kase tèt ou la, ba yo sa ban m pwoblèm. E si w ap pale pa ey epi tou kòman w fè konn Mike? Ba yo sa kòmanse ban m pwoblèm, si w ap pale pale. Tande yo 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 di w tèl bagay. Kijan m fè konn Mike ou mande m? Avèk tout Skady. M konn Mike. Pandan m ap soti kot manman m, m sot pale ak manman m de Ana. Pandan m nan wout lan, gon mesye ki vin sove m. M te santi m pa t bon, m te santi m lwen, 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 lwen. Tankou yon moun ki pral mouri bagay sa yo. Mesye a fin sove m, lè mesye a fin sove m, m tou pè mesye a. E annapre, li pale ansanm avè m, men mesye a e pa yon moun li ye non, jan w wè m ye a non. Se yon espri m tande mesye a ye. Piga e loko non. E non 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 e pa malfektè sal sa non. E pa li menm. Men ki kiyès? Li pa di m pou m di non l. Men senpleman mesye a tou de blan. Oh an Mwen kiyès? Danmbala. A vle di l tou de blan menm mouchwa blan li gen nan tèt li. Danmbala e menm nou menm nan ou pa bezwen pè non. An menm nou menm nan? Wi ou pa bezwen pè non. Enben ban m esplike w istwa E misye ki e li ki ba w pou chache Mike la? Wi. Se li ou mwen m konn se li se li m konn Mike. Enben ban m fin di w kijan m te fè rankontre Mike. Ou pa kite m pale ditou non. Enben ale non. Lè m fin rankontre Mike, pandan m ap pale ansanm a Mike, l ap di m li gen pwoblèm mennaj li, tout bagay sa yo. Epi m te chita menm kote ansanm avè l, m t ap pale ansanm avè l. Epi pou Skydy an, pandan m ta pral konn chèche konn kay Mike, epi e pou le moman m te wè yon jenòm kanpe, e jis annapre m ap vin konnen se li k Skydy an. Epi menm kote m wè jenòm nan kanpe a, epi m di l bonswa, a! Misye pale tankou yon gwo egare, yon gwo bègòm, gwo idyo bagay sa yo. Epi m te mande l pou Mike, li pa t menm vle ban m enfo de Mike menm. Sa vle di, Mike t ap pale w de bagay mennaj. Sa vle di ou menm la, jan m wè w la, ou ka jere de nèg, sa vle di ni Skady ni Mike tou? E pa de sa yo m ap pale avè w non. Non, enben bro, ou di m Mike di w konsa. Kilè w tande kreyòl la w pa konprann li? M tande, m tande sa w di a, ou di Mike di w l gen pwoblèm mennaj. Sa vle di ou t ap chache yon mennaj pou Mike oubyen ou t ap bay Mike tèt ou? Se pwoblèm li gen avèk mennaj li, m tande yon zanmi l, li kwaze zanmi l lan, li pa t fè zanmi l lan fè konesans. Ah! M pa, tèt mwen pa gou. Pa gou konn pite ladan l tande. Bagay w ap esplike m nan la, yon ti jan flou wi. Mete m nan bon chemen. Epi tou, Mike gon zanmi, m byen kwè e Ti Bradis li rele. Wouy! M ale. Kote w prale? Kote w, oh, mezanmi. Depi w wè m la, ou pa bezwen pè non. Sa k pase? Oh oh! M site non Ti Bradis sou kouri. Sa k pase? Talè, eh, mesye sa ka parèt sou nou la tou vivan la wi. Mwen menm, m pa gen kè, bon, m pa gen kè pou m fè, m pa gen kè pou m sote. Sa, men, sa Ti Bradis gen menm? Sa l gen Se gwo dyab, gwo malfektè, vòlè sal, dyab sal, dyab ranyon wi l ye. Ou pa konn sa? Sa, ey, sa vle di sa m tande lan zòn nan e konfime? Haan, zòn sa chaje malfektè, m pa konn pou ou menm. Ey, m di w sa deja, mwen m pa malfektè non mwen. Mwen, se moun ki vin nan zòn nan la, ki pou gate zòn nan mwen ap met prensip sou yo. E sa m fè nan zòn sa mwen menm? Ki prensip ou met konsa? Wè, bay, wè, kòm ou vin kote m la, ou di m, ou di m, e, Mike gen pwoblèm. Bon mwen wè ti Bradis sa. E, m ap chache jwenn ansanm avèk misye. Pase m tande l ap bay moun pwoblèm nan zòn nan. Talè, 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 talè. Ou poko janm ban m enfo de Mike avèk Skydy non. Ou pa janm di m si w rekonèt li ni si w ka moutre m li. Oh, m rekonèt yo, men kounya, men, èske w bezwen wè ansanm avè yo? M bezwen wè avèk Mike, espesyalman Mike pou m pale ansanm avè l. Paske lotrejou lè m t ap pale ansanm avè l lan, m pa t menm te gentan fin pale. Bon, mwen m sèl sa m ka fè pou ou, m pa ka moute w kay Mike non, men m ka fè yon bagay pandan w nan wout la la, epi m fè w kwaze avèk Mike. Depi w vle. Non, mèsi. M ap chache l a pye m. M ap mache jwenn li. E Eskadi, w pa wè Eskadi tou? Non, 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 non. Oh, oh. Kèt mesye. Men ti Bradis sa vini pou bon nan zòn nan. Men ti dam nan di men malfektè l ye. Men tonnè kraze m. Tonnè boule m p ap kite misye vin pran zòn sa nan men m non. Bon e ladan m fè ti kòb. Bon kounye a lè misye vini kòman m pral fè fè kòb. Oh m Bon mwen fò m ale m al konn sa k pase. Shit man e la ou di m l ap pase wi man dat sa. Yo Dalan! Oh Ana Hey Kounya se bò lari an w poste w? Epi tou Ana m te byen bezwen w wi. Evite prèch. Kòman evite prèch la? M pale w deja. Bon, si w ranse e de li m pral pale w wi. Jis kilè w ap pran konsyans ke e pa moman djòk tou?